a mete parèt la, ou ba yo chak yon randevou. E mwen menm m p ap pran randevou nan men w, m pa prale si w pa ban m kòb mwen an. Bon, kon jan bagay yo ye, se travay mwen pa travay. M pa konn sa w ap di m nan la non. Chak lè w ban m randevou, ou pa janm peye m non. Jodi a m di w m pa prale san m pa al avèk kòb mwen. Ban m yon ti chans pou dimanch si Dye vle. Ban m ti chans pou kisa? Pou dimanch si Dye vle. Kòman m ban w ti chans pou dimanch si Dye vle a? M pa prale san w pa ban m kòb mwen. Oh madanm, ou leve men nan vizaj mari m. Papa. Sa menm ou fè l pou yon ti monnen madanm? Sa w ko wè? Sa e twokèt la chay la dèyè. Ay non, sa pa lavi ap mande sa. Queen Bènon. Ou menm ki fè m sa Queen Bènon? Bon sa l te ye ou pa dwe m? Jodi a ou arive lave men nan vizaj mwen paske m dwe w yon ti kòb? Lè w dwe, ou sipoze peye tou. Cheri lage l. Tann mwen cheri, pa gen pwoblèm. Sèl sa m konnen, imilyasyon pa lanfè. Ebyen, jou kenbe men w ap bat mwen. Li pa la pou tout tan, yon jou m ap peye w kanmenm. Ou sipoze peye mwen paske lè w achte kòd ou sipoze peye. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. M ale wi, senpleman ou ban m randevou pou samdi. Non, pa gen pwoblèm non, samdi, pa gen? Ok, m ap tann. Ay! M ba l. Se pou ti bagay pou ou, wi. Ok. Ou mèt chita dedan, m ka pale avè manman w, tande? Ok. Cheri, m vrèman sezi jodi a, se pa yon bagay ki janm konn rive. Men cheri, kisa w ap fè pou peye dèt sa yo? Paske Queen Bèno leve men nan vizaj ou l ba w de kalòt cheri. M pa santi m alèz. Lè moun yo ap vin fè bri devan pòt la konsa, sa pa rete m byen cheri. Franchman cheri, si m te jwenn yon djab, m t ap oblije angaje pou nou te soti nan pwoblèm sa yo. M pa kapab. Cheri, pou afè djab pou angaje a, pa met sa nan may ou ditou. Ou konprann? Paske mwen menm, m gen kouraj, m ka travay e m jèn toujou. Ou konprann? Sa vle di sa rive, bon, pou mwen menm, daprè mwen menm, li pa fè anyen ditou. Paske si m pa t dwe l, li pa t ap fè sa jodi a. Men m konnen yon jou m ap peye l kanmenm. Paske mwen, m rete kwè cheri, m gen pou m travay kanmenm. Paske m ka travay cheri, mwen gen espwa. Ou konprann? Mwen gen espwa cheri. Pa bay tèt ou pwoblèm paske m pran de kalòt jodi a poutèt yon kòb mwen dwe. Sa gen pou l fini yon jou kanmenm cheri, dakò bebe? Men cheri, bagay yo pa fasil. Paske nou pa ka viv konsa. Jan sa pase jodi a la m pa t espere sa. Lavi malere pa fasil vre cheri. Bon vrèman cheri lavi malere pa fasil men nòmalman apre Bondye nan syèl la map fè yon pi fasil kanmenm ou konprann sof mwen m konnen depi mwen travay m ka travay map peye yo kanmenm yon jou cheri dakò pa bay tèt ou pwoblèm pou sa cheri dakò cheri. Enben pa gen pwoblèm cheri pa gen anyen la pou nou manje. Ti bonbon w pote l pap fè anyen pou tay. M pral kot sè m nan lòt bò a pou m wè. Menm yon 50 goud si l jwenn l ap rete, m a fè yon ti bagay, menm yon labouyi m a fè nan manje. Enben pa gen pwoblèm cheri. Enben pa gen pwoblèm, m ap vini cheri. Dakò. Dakò cheri. Ou pa tonbe sou wout ou wi. Dakò cheri. Ok bye. Hey, hey, madam, pardon, silvouplè, pardon. Bonswa. Bonswa. Eskize, èske m ka resevwa? Wi, pa gen pwoblèm, m ka ede w? Nòmalman, se mwen menm ki vle ede w. Padon? Serye, paske ou pa t wè m, m t ap swiv yon bagay talè a la, li vrèman fè m mal. Ou t ap swiv yon bagay, men ki sa l te ye? So, lè m ap byen gade yon bèl moun tankou w, m pa ta wè ke ou te ka nan kad sa pou moun oblije ap imilye w, ap di w de bagay ke w pa t sipoze tande. Men m pa konprann de kisa w vle pale m. Non, paske talè a, tan mwen t ap desann pi ba la, m te wè anpil moun kanpe, ay, jis mwen yo arive, yo ba mari w li ye oubyen m pa konnen. Mwen wè mesye ki ansanm avè w, yo ba w kalòt. So, sa te vrèman fè m mal. Bèl moun tankou w, ou pa ta sipoze nan kote w ye a. Ah, se sa w t ap di a. Ok. Bon, ou konnen. Tout moun pa reflechi menm jan, yon pwoblèm te gen dwa pase, sa te vin rive, men m pa wè sa gen rapò ansanm avè w. M ap byen gade. So, èske sa pa ba w pwoblèm si m ta retire l nan etap pou nou wè y ap mete l nan lòt etap. So, nou pa bay pi lwen pase sa. Nou jis anvi zanmi w pou nou retire w nan sa w ye. Yon bèl moun tankou w pa ka nan sa w ye. Mesye, gen lè w pa byen nan tèt. Ou kanpe m sou wout mwen, w ap vin pale m de bagay ki pase lakay mwen. M pa konprann ou non. Etandone ke mwen t ap swiv sa k t ap pase lakay ou a, m rete kwè se yon moun ou te dwe. M ta renmen pou m ba w kòb la pou remèt moun yo, men fòk ou ta zanmi m avan. Ok, mwen vle ede w paske ou twò bèl. Kenbe sa toujou. Jennonm, kenbe kòb ou a non. Ban m di w, ou rete m sou wout mwen pou eksplike m bagay ki pase lakay mwen, ansanm avè m a mari m, bagay ki pa gen rapò avè w. Si w ta wè m nan yon kondisyon konsa, ou pa konn sa k fè sa. Ou menm ou genyen. Olye ke pou ta ede m, ou pito vin ofri m kòb pou m ta zanmi ansanm avè w. Pou m zanmi ansanm avè w tandiske ou wè m gen mari, yon pwoblèm pase m ou pa konn ki sa l ye. Ou vin ofri m kòb pou m zanmi avè w, mete kòb ou a nan pòch ou. Mwen ta swete lè w wè yon lòt moun ki gen yon pwoblèm, ou pa fè l jan w fè l la la. Dakò? Mèsi jennonm, kontinye wout ou. Mete kòb ou nan pòch ou. Dakò? Ou mèt kontinye wout ou ale. Mèsi pou tout tan ou fè m pèdi a. Ou pa menm konn kisa m ta pral regle. Dakò, mèsi. Wi, se kiyès? Mwen menm wi sista. Antre. Sista. Ah, wi, kòman w ye? Anfòm wi, kòman w ye la? Kòman se ye? Anfòm wi. Wi, mari. Li pa pi mal non sista, e ou menm kòman w ye? Ok. Chita. Oh, kisa w gen menm sista? M pa gen anyen non sis, e ou menm kòman w ye? M la Bondye. Anba chalè a. Wi, chalè sa ap touye nou vre sista. Kilè sòti ou pral sòti? Mwen sòti lè m sòti la. Oh, Bondye beni, li pa rive non. Ki sa k fè w la? Bon sista, ou konnen. M te vin rive kote w la la pou m wè paske m pa gen anyen lakay la nan moman an pou m achte pou ka jwenn. Bon, sa ka rive nou gen ansanm epi tou mete m fè ti bagay pou m te ka bay kay manje. Sa w di m la sista? Pou m prete w 100 goud pou swiv 50 goud? Sa vle di depi maten la a ou poko bay timoun yo anyen non? Ou poko manje ditou? Enben sista, e sa m di w, e si m pa genyen, ou konnen mari m nan pa nan anyen. Se ou menm mwen gen kòm sè. M oblije vin kote w sista, e sè m ou ye. Men kisa w jwenn nan mesye sa ki enterese w? Hein? Moun nan la, li pap travay, tout sa w bezwen, li pa ka ba ou, ou kole la nan kò moun nan. Sa w jwenn ladan l? Men sista, se mari m li ye. Mari m li ye, nou gen timoun. Poukisa w ap di m sa konsa? Ah, mari w? Pou bon dòmi, pyèdèt. Bon, pou sa m tande pase lakay ou la, ou gen kè w pran lari, ou pa wont? Depi anèk, depi lè w anèk sa, w vin sanwont wi. M pa t panse sa pou ou. Sista, poukisa w ap di m tout bagay sa yo? Se sè m ou ye. Si bagay yo pa bon pou mwen, mwen vin lakay ou. M pa kay lakay yon etranje. Si m vin mande w prete, oubyen ou genyen ou pa genyen, ou ban mwen, ou ka di sista m pa genyen, men w pa ka antre nan pèsonalite m, w ap antre nan fwaye m. Se ou menm mwen genyen pou m mande prete. Epi, sa k pase lakay mwen an, ki moun ki gentan vin di w sa? An! Yon bagay pase nan lari konsa, ou panse m pa t ap konnen l? Mwen ou menm m pa t ap gen kè non pou m pran lari a. Men sista, si yon bagay pase yo di w sa, m kwè w te ka mande m. Si m vin lakay ou, m vin adrese w kòm sè, m pa gen lòt moun ankò. Se ou menm mwen genyen, se sa k fè e lakay ou m vini, m pa lakay etranje. Bon, ou pa ka di m tout detay sa yo, w ap antre nan pèsonalite m, antre nan mari bagay. Se pa t konsa bagay yo te ye cheri. Bondye pa ka di pou vi m rete konsa nèt. Bondye gen pou l chanje bagay yo pou mwen, m pa ka rete konsa. De tout fason sista mèsi anpil sè m. M ale, mèsi anpil. Bon, m gen kòb la la, m te ka ba ou l, men e lè ou pral pran kòb la, ou fè mande l. Si w te mache atay, m t ap ba ou. Men domaj ou pa mache atay, nan al fè w. Enben dakò sista, mèsi anpil cheri. Dakò. Kòm se sè m ou ye, n ap toujou rete sè. Yon bon vye nèg la nan pitit li a kole nan tèt. Byen mache. Hey, bèl manman! Hey, eskize wi. Hey, donk, m pa konn si m deranje w sou wout ou. Etan done ke mwen ap pase la, m p ap ba w manti. Kòm yon moun mwen wè pou la premye fwa, ou vrèman enterese m. Bon, yon bèl moun tankou w, m pa menm bezwen mande w si w gen mari menm. Men mesye, ou pa ka wè m sou wout mwen pou w mete m kanpe, pou w ap vin di m ou pa konnen si m gen mari ou si m pa gen mari. M pa konprann sans pawòl w ap di m nan. Bon, se pa fòseman sa non. Alò, m pa t di w m wè w se yon moun ki nan nesesite non. Men m p ap ba w manti. Ou se yon moun ke m santi m ta sipoze gen nan vi m. Alò, m p ap di w sa, m p ap ba ou l ni pou paske m wè w nan nesesite non. Men alò, m jis vle ede w. Konprann? M jis vle ede w. So, pa etone pou sa non. Non, ou fè m etone. Kòman ou vle ede m nan mesye? Ou wè m sou wout mwen pou w ap vin ofri m kòb. Sa pa anyen. Men se kòb la k twòp pou ou, ou pa gen anyen pou fè ansanm avè l, ou pa gen fanmi, ou pa gen sè, ou pa gen kouzin, manman w pa viv. Pa di sa cheri a, pa di sa, mwen jis vle ede w. Non mèsi, m pa gen nesesite kòb, mèsi. Pa fè pou cheri a, ou fè. Pa fè. E se ret ak kòb ou a tande. Dakò? Chèche yon lòt moun ou ba li ki gen plis nesesite pase m. Bye. Cheri! M vini wi. Vini cheri. Ou t ap dòmi kot Tay? Tay ap jwe avèk ti zanmi l yo la. Epi li kouche la konn. Epi ou pa fini. Non cheri. Sa bon? M pa jwenn sè m nan la non. Ki la? M pa jwenn li la, m rive m jwenn pòt la. La fèmen? M pa jwenn li la. Kèt. Epi si te la, ou te jwenn yon bagay nan men l pou nou manje wi. Wi, m te ka jwenn yon bagay kanmenm paske m konnen li toujou gen kèk bagay lakay li an, men m pa jwenn anyen. Cheri, men sa m pral fè. M pral tcheke patwon an, ou konnen m gen yon randevou avè l. Gason a gason, m pral pale avè l pou m wè, li te mèt gen yon ti bagay nan men l, sa w panse? Pa gen pwoblèm non cheri, men ale non, sa pou nou fè. Ok, paske ou konnen li ap tcheke yon travay pou mwen, m ap di pou li prete m yon ti bagay, lè m travay epi m a remèt li. M pral pa enkyete l, dakò cheri? Dakò cheri. M ap vini pran l cheri a. Enben pa gen pwoblèm cheri. Di l m ap vini. Dakò, m ap tann ou. Ok cheri. Jezi, Telefòn mwen la m konnen se la l rete. M konnen l ka anndan, madanm ni di l pa la. On sèl bagay, m pap deplase kite kòb mwen anndan. Wi? Kot mari w? Oh, madam, poukisa w frape pòt la konsa? Kot mari w, madam? Mari m pa la, non. Kote l ale? Li te la, l deplase, l ap vini talè. Antouka, m ap chita pou m tann li la. Prete m yon chèz. Ou mèt pran youn nan chèz sa yo, madam. Bann move pèp. Men madanm, e pa konsa w ta rive w frape pòt la. E pa tann dat mari w dwe m yon kòb li pa janm ban mwen l jodi a m vini pou m touche rès kòb mwen an m ret nan men l la madanm. M p ap pran anyen nan men w kòm si pa mari w m gen dizon, m ap tann li vini. Oh, oh. Ebyen chita madanm, m di w l ap vini talè. Pa bezwen kraze chèz la pou sa. Chita l ap vini. M ap tann dat yon kòb deyò. M ap travèse lari pou m al achte. Machin prèske touye m. M di w l ap vini, l te la, l deplase, l ap vini. Ou pa bezwen fache pou sa. Ou pa bezwen fè eskandal pou sa, madanm. L ap vini, cheri, dakò? Ou pa bezwen pale anpil pou sa. Dabò m di w l ap vini, rete tann li, oke? Kòm ou di m l ap vini, ou pa bezwen fè fèy figi w fennen devan m nan, m ap chita pou m tann li. Se mèt minwi, dezè di maten, m ap ret tann li. Enben madanm m pa di w anyen, m di w l ap vini. Cheri, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale pou vwazinaj tande. Ou pa bezwen pale, pa leve vwa w plis ke sa, oke? Mezanmi, Jezi, gade pwoblèm pou mwen nan Letènèl. Ki nan bagay sa w ap fini, papa? Madanm, men sa m di w, pa bezwen nan pale anpil, l ap vini, m di w. Oh, ou mèt fè silans, l ap vini. M te di w l ap vini, madanm, m te di w sa. Kote m pase, wi. Kote m pase pou wè kòb mwen. M pa nan bonswa avè w la. Dèyè lajan m pase, m bezwen l pou m al regle bezwen m. M pase dèyè l. M p ap kite l ret dèyè ankò. Mesye Jiji, ban m di w yon bagay. Lè w te vann mwen bagay la, se pa karaktè w te ye. Gade tout eskandal ou fè avè m la lòt jou. M gen yon sèl grenn 1000 goud nan pòch mwen, ou pran l. Men si w tounen vin dèyè kòb la, se pa konsa ou sipoze aji, sè Jiji. Cheri, pandan w ap di sa, l manke demoute pòt la la wi. Pa ti frape l pa frape pòt la non. Bon, m manke leve pou ou, m konn se yon vòlè. Sè Jiji, m ap ban nou yon favè. Wi. M gen 1000 goud nan pòch mwen la. Men lakay mwen pa bon. Depi maten madanm mwen pa manje, pitit mwen pa manje. M ap ba w 500 goud, m ap pran avèk 500 goud. Lòt semèn, w a vin pran lòt 500 goud la. M pa nan bagay sa paske jou m wè a se li m konte. Si m mouri m pa gon pitit mwen k ap vin fè reklamasyon an. Ou te dwe mwen kòb mwen, ban mwen l pou m ale, m p ap kite kòb mwen dèyè. Silvouplè sè Jiji, ou pa ka fè sa pou mwen? M p ap kite kòb mwen dèyè, m p ap kite l dèyè. Pou tann dat ou dwe m, e 4 mwa sa pral gen de pou dwe m wi. Jis pou sove lavi fanmi lan wi sè Jiji. Sa pa gade m. M peye w wi. M swete ou pa leve zing dwèt ou al mete l devan biznis mwen an ankò pou vin fè figi w fennen ankò e m p ap pran pitye pou pèsòn ankò. Paske e pa mwen ki te mete non sou tè a. Ou pa gen mil lè pou pale fò, lè w jwenn mwen nan lari pou w pale fò ansanm avè m ankò. Deja jodi a m peye w. Ou tande? Deja m peye w. Cheri, vin fè m pase. Waw cheri. Sèl 1000 goud la m genyen cheri. Malgre m ofri dam nan 500 goud la, l avèk 500 goud la, dan li nou pa. Telefòn. Telefòn. Alo? Wi, bonswa patwon, kòman w ye patwon, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi. Travay la patwon? Epi patwon pa gen pwoblèm non patwon, pa gen pwoblèm non. Yo rele m pou travay la? Oh patwon, patwon, se ou pa konn sa w fè pou mwen la wi patwon. Ou pa konn sa w fè pou mwen la wi patwon. Epi pa gen pwoblèm non patwon. M pral depi aprè midi a, ban m yon ti kote m dòmi lakay ou aprè midi a la. Depi se pou m ka ale bonè bonè depi se pou m ka kòmanse travay la. Pa gen pwoblèm patwon. Ok, kenbe koup apèl la, pa gen pwoblèm, wè koup apèl la. Ok patwon, pa gen pwoblèm. Cheri! Sa w di m la cheri?